Seremoni inisyasyon kanzo se yon seremoni kote adèp lan li menm li di ke li remèt kò li, li remèt vi li a espri a. Genyen plizyè tip dinisyasyon anndan vodou, paske chak pati ki anndan vodou an gen tip dinisyasyon pa l. Ou jwenn Deka ki gen inisyasyon pa l, ou jwenn Makousen an ki gen inisyasyon pa l, ou jwenn Chanpwèl la, Bizango a, Vengbeleng nan ki genyen tip dinisyasyon pa l. Epi ou jwenn Asongwe a. N ap di w ke inisyasyon kanzo genyen 3 etap ladan l. Moun nan li menm, li gen dwa sòti wonsi senp, li gen dwa sòti wonsi sou pwen, epi li gen dwa pran dènye etap la ki se asongwe a. Gen moun ki pase 3 fwa anndan djèvò, genyen ki pase 2 fwa, genyen ki fè on sèl ale, ki ve di sa depan de jan espri moun nan ye, jan moun nan li menm li akòde l avèk espri an, jan moun nan devwe nan vodou an. Se la a papa Ogou li menm l ap ba l lese pase pou l al jwenn papa Loko pou ba l ason an. N ap di w ke ason li menm siyifi se yon gason vanyan, on konnen, yon gwètò, yon nèg ki te konn anpil nan fèy, nan plant, ki te gen anpil sekrè anndan vodou an, se li menm yo te rele ason. Ebyen, gwe a ki siyifi konesans, alò yon asongwe se yon moun ki genyen anpil konesans anndan vodou an. Men, n ap di w, inisyasyon an rele kanzo. Kan ki siyifi fe, zo ki siyifi manier du feu. Sa vle di ke on moun ki kanzo, se on moun ki konn sa ki rele, li kapab manier du feu, li genyen pouvwa sou dife a. Men avan nou antre nan inisyasyon an, gen sa nou rele bat gè, mare pakè. Mare pakè a se mare pakè terapetik, paske moun nan ki pral anndan djèvò a, li gen espri pa l ki reklame l, e se avèk espri sa an premyèman li prale an kontak, epi aprè chak jou anndan djèvò a, l ap genyen pou li antre an kontak avèk espri yo. Ou jwenn djèvò a, ou jwenn mare pakè a. Lè w fin mare pakè a, kounye a moun nan pral antre kanzo, antre pou li ale an konsekrasyon avèk espri yo an madi epi an dimanch pou li sòti kanzo. Men genyen an jedi, jedi li menm se manje tèt, kote ou pral bay lwa tèt moun sa ki anndan djèvò a manje. Paske fòk lwa nan tèt li manje. Manje, lwa, manje tèt lan pa vle di ke moun nan swa l senp oubyen li sou pwen oubyen li asogwe, men se tout moun ki anndan djèvò a ki bay lwa tèt li manje. N ap di w ke sou plan kiltirèl, inisyasyon an se pati atistik la li ye anndan vodou an, kote ou jwenn pati atistik e kiltirèl la ki se trase seremoni an. Kiltirèlman, moun nan li menm li vin antre nan kilti li, li vin antre nan tradisyon li, li vin antre nan sa l te leve jwenn, li vin antre nan sa zansèt yo te mouri kite an. Paske inisyasyon an se pakou zansèt yo te pase. Moun sa li menm, li deside bay kò l, bay vi l pou l kapab pase la. Relijye se kote moun nan li menm, kankou pita ou pral gen batèm, batèm nan kote moun nan li menm yo prale batize l, li pral gen marenn, li pral gen parenn, ok. Paske inisyasyon menm se yon spirityalite ke li ye. Inisyasyon menm se la spirityalite, pure spirityalite ki genyen anndan vodou an. Paske se lè sa moun nan pral konn lapriyè, li prale konn trase seremoni, li prale konn vire, li prale konn salye lwa l, li pral konn sa chak espri l manje, tout sa se spirityalite an, tout sa se relijyon an. Paske ou konnen otomatikman ke ou rive nan spirityalite a, ou rive nan sa yo rele priyè la, ou rive nan sa yo rele konsekrasyon avèk zansèt yo, avèk nan sa ou menm ou kwè a. Gen moun ki inisye paske li gon maladi enkirab ke doktè pa kapab geri l. Wounyò a leve. Paske moun nan ki inisye a, lè l antre, li antre wonsi bosal. Wonsi bosal la se wonsi ki rete dèyè pòt la. E lè l ap sòti dimanch maten, li sòti an wounyò. Woun ki siyifi espri, nyò ki siyifi nouvo ne. Sa vle di ke se yon espri nouvo ne. Li se yon wounyò. Gade, se kòmsi li antre anndan matris manman l epi li resòti yon lòt moun. Gen moun ki inisye pou l kapab chante pou lwa a, gen moun ki inisye pou l kapab ekri liv pou lwa a, men gen moun ki inisye tou pou l kapab konfyans kay, laplas kay. Sa pral depan de poukisa espri an mande moun sa pou l inisye. Men gen moun ki inisye se pou l kapab konnen, pou l kapab al bay pitit lwa yo sa yo gen bezwen nan sa nou rele fòs mistik la. Paske fòk espri a gon kò, fòk Papa Ogou jwenn yon kò pou l antre sou li, pou l kapab ede pitit sa ki gen pwoblèm nan. Fòk manman Dantò gen yon kò pou l antre sou li, pou l kapab ede pitit sa ki gen pwoblèm nan. Nou konnen ke se de espri sa yo ki se mèt jèvò. Papa Ogou avèk Manman Dantò. Gen antre an trans, gen se koulade. Se koulade an, se lè espri an ap sekwe moun nan. Li kapab sekwe moun nan, li kapab fatige moun nan, oubyen moun nan santi tout san nan kò l ap tresayi. Genyen antre an trans lan, se lè gwo bonnanj lan ekate epi espri an li menm li pran plas gwo bonnanj lan ki nan kò w la. Yon moun antre an trans, se pa moun ki fè l pou ou, men se lwa w ki fè l. Gen moun ki gen lwa nan dòmi, genyen ki genyen l nan je klè, genyen ki pa t janm te inisye on jou epi lwa monte nan tèt li, e sa fè yo rele li wonsi bosal, oke. Epi lè moun nan vin inisye a, kounye a, li vin, li p ap woule atè ankò. Paske lè moun nan wonsi bosal, l ap woule atè avèk lwa a nan li menm. Men lè moun nan vin inisye a, kounye a ou konnen tèt la lave. Lwa a jwenn plas pou li menm pou l chita epi pou moun sa e pou lwa a kanpe sou de pye militè l jan moun yo konn di. Sa ki enpòtan an, se ke gen anpil moun ki konn pè antre nan inisyasyon an. N ap voye mesaj sa a, paske gen anpil moun, yo fè apèl, lwa yo fè apèl a yo pou yo inisye. Men yo gen yon perèz, paske yo konnen tout kote gen charlatan. Gen moun ki fè mache sou prensip, règleman vodou an. Gen moun tou ki pa fè l. Men, konsèy ke m kapab ba ou, lwa w mande w on bagay, se paske li wè ou bezwen sa. Se paske li bezwen fè yon lòt etap ansanm avè w. Se paske li bezwen travèse on lòt kote ansanm avè w. Koute espri w lè l mande w pou vin inisye, vin pran inisyasyon an pou etap sa pou ou menm pou kapab travèse l, pou espri an li menm pou l kapab antre nan kò w jan l bezwen antre a, pou l kapab fè travay ke li menm li bezwen al fè pou kominote bò kote w la.